Mesye, gad kijan yon plas fè fre. Se sa k fè m pa rayi vin la menm ditou ditou. Franchman, m pa rayi vin la. Mwen plis bouyi, men fò m jwenn yon ti gason kanmenm la. Hey! A fredi sa, menm ak jakèt m pa mache menm non. Gad yon bèl van, bèl nati. Jezi! Ban m fè yon ti chita. Franchman, ban m fè yon ti chita. Wouyy! Yo men, m sou plas piblik la lontan la men, m genlè pa jwenn yon ayisyen oubyen yon ayisyèn men, m genlè pa jwenn yon ayisyen, yon ayisyèn pou fè men nou sa yo, paske w konnen yo konn isi a plis pase m, èske w ap fè men men. Men mache, n ap mache, n ap chache men, e n ap jwenn yon ayisyen la kanmenm. De ayisyen k ap vin la, m gade. Oh oh! M sove. Jan m wè la nan de sa yo k ap vin la, m pa fouti pa achte yon grenn ladan. Jwenn yon ayisyen la menm ditou men. Sa se dòk yon ayisyen. Yo men. Yo, yo, yo. Gade moun la, mesye, mande moun la. Misye kapab konn zòn nan, n ap mande misye enfòmasyon pou nou. Èske la ba E nèg zòn nan w ye menn? Wi, se moun nan zòn nan m ye wi. Bon, se yon enfòmasyon m ap mande w, kòm se nèg zòn nan ou di m ou ye, bon m pa konnen enfòmasyon sa èske w ap ka fè m jwenn li? Se yon enfòmasyon m bezwen nan men w la menn. Bon, kòm m wè w chita sou plas la la, m pa konnen èske m ka jwenn enfòmasyon an nan men w, si sa p ap deranje m ta ban m yon enfòmasyon trè byen. Ki enfòmasyon nou bezwen la ti mesye? Monchè, se yon enfòmasyon m bezwen, se nan yon kay mwen ye, kay mwen bout, m bezwen yon moun ki ret nan zòn nan la menn ki pou fè m jwenn yon kay pou mwen fèmen, men m pa konnen èske w kab fè m jwenn enfòmasyon, èske w ka fè m jwenn yon kay pou mwen fèmen menn? Wi ti cheri, pa fè sa. Ban m di w. Nou kay pou kont mwen. Pou kont mwen ki gen salon sal a manje piti. Vin jwenn mwen. Oh!